mèsi e mil fwa mèsi. M ap jis fè yon ti remak konsènan VBG an. Piga n met nan tèt nou VBG a se vyolans gason fè sou fanm sèlman. VBG a se vyolans moun fè sou moun. Fanm ka fè vyolans sou gason, gason ka fè vyolans sou fanm, fanm ka fè vyolans sou fanm. Sa vle di kisa? Kèlkeswa kategori fanm lan oubyen kategori gason an ka viktim de vyolans baze sur le genre. Moun ki renmen ale sou YouTube yo, gen yon dokimantè ki soti lane dènyè ki rele Je ne suis pas un salaud, je suis une journaliste. Je ne suis pas un salaud, je ne suis un journaliste. Se yon ekip jounalis ameriken ki moute dokimantè a piske nan sal de nouvèl yo, direktè televizyon an mande yo, lè y ap fè prezantasyon, fò yo fè de prezantasyon seksis. Sètadi fò tete yo parèt, fò kwis yo parèt, fò yo mete ti bout rad. Enben, medam sa yo revòlte pou yo fè dokimantè a, pou yo denonse konpòteman sa a pa rapò a dè antrepriz ki mete kò yo an avan pou fè kòb, pou atire atansyon. Anpil fwa gen de rega, yo rele yo rega objektif seksyèl. Tout sa yo fè pati de vyolans baze sou le genre, vyolans moun ka fè sou moun. Nan okazyon 8 mas la, pou m fini, m ap di nou ke ki se pa yon jou de fèt, ki se yon jounen pou n komemore, pou nou gade kote nou soti, kote nou ye, ak kisa nou rete pou n fè. E mesaj pa m nan li klè pou nou tout, nou pa ka abouti a okenn objektif si ke n ap fè pipi gaye. Si ke nou pa redefini lit fanm lan anndan peyi a, pou ke nou konnen nou gon objektif komen, nou p ap rive ba rezilta. Pwovèb lakay nou di, pipi gaye pa tchimen. Bòn jounen tout moun. Paske l pa nòmal, lòske gon manm òganizasyon an ki gon tèt fè mal, ki gon pwoblèm lajistis, ki viktim, ki gon lanmò, pou se lè sa n ap fè kèt. Li sanble yon ekip mandyan. Alòske nou ka òganize nou administrativman palan, pou ke òganizasyon an kreye pwòp fon l atravè manm yo. Manm òganizasyon yo dwe rekonèt yo dwe bay kotizasyon yo. Responsab òganizasyon yo, se pa yo k mèt òganizasyon. Se lasanble de lòganizasyon ki sa m ka rele pouvwa òganizasyon. Jodi a, si ansanm de manm ki sa yo la, ta di ke. Konprann ke si gon sipò ki bay pou sipòte n, se pa nou sèlman yo ap sipòte ak sipò a. Gen lòt moun ki 100 000 fwa pi vilnerab pase n ke nou menm nou dwe al jwenn pou nou ede. Se wòl òganizasyon yo. Gen anpil òganizasyon, depi yo bay kichòy pou yo, yo separe l ak manm òganizasyon sèlman. Manm òganizasyon an se moun ki te vin an dènye. Lè n fin reponn a bezwen sèten lòt moun anndan kominote kote nou ye a, nou estime ki nan bezwen. Lavi òganizasyon pa fasil. Li mande anpil, anpil sakrifis. Si nou pa fè sakrifis, nou p ap ka konte jou e n p ap ka wè rezilta ke n afiche. M ap fini pou m di ke jounen 8 mas lan, li dwe senbolize amoni, solidarite, respè ki dwe genyen otou de nou tout nan sektè a, pou ke sektè fanm lan vin pi solidè nan objektif komen pou n deside kisa nou vle sou plan sosyo-ekonomik, kisa nou vle sou le plan politik, kisa nou vle sou le plan sosyal, lojman, kisa nou vle sou le plan sosyo-kiltirèl. Nou nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, avni peyi a li ensèten, enben nou menm k ap viv fò nou kòmanse pa defini ki mòd de vi ke nou vle. Jodi a gen yon kesyon ki fondamantal ki se la kesyon de chanjman klimatik. Nou ka remake an desanm nou sot pran yon inondasyon, prèske 15 jou lapli. Se pa, kòman m te ka di sa? Se pa la fin du monde. Se pa Bondye k ap jete flam sou nou, jan moun pwotestan yo renmen di l. Se pito de chanjman k ap fèt o nivo de klima a ki rann ke nou vilnerab, ki pa mande n lòt chwa ke adaptasyon. Jodi a, nou dwe adapte nou a reyalite sa yo. Depi nan ki kote n ap konstwi pou nou abite. Olye w fè tonm, fò w fè kay. Gen kote m wè moun ap viv bò isi, se de moun k ap viv dans des tombes à ciel ouvert. A nenpòt kèl evenman advès, nou ka pèdi moun sa yo. Jeremi an patikilye ekspoze a kesyon tsunami. Nou ekspoze a des failles de tremblement de terre. Tou sa yo, se wòl òganizasyon pou nou sansibilize moun yo, pale avè yo, konprann reyalite ke y ap viv. Pou n kreye otonomizasyon ke n bezwen an, pou n jwenn dwa ak egalite dè sèks, li nesesè, li enperyez pou ke nou jwenn solidarite antre nou. On veritab antant, m gen dwa pa renmen koulè madanm sa. M gen dwa pa renmen jan l abiye. M gen dwa pa renmen fason l ap viv. Men quand il s'agit d'un objectif commun pour lutter pou respè, dwa, egalite fanm ak gason, nou dwe al mache kontre l, diskite avè l, pale avè l, vanse avè l e n ap rive pi devan. Mèsi. Si gen kesyon, m ap. Lè yon moun ap fè yon konferans, w ap tande oratè a k ap pale. Se pou jwenn yon bagay ki atire atansyon w. Se nou menm ki fè edikasyon. Paske edikasyon se nan fanmi yo fè l. Lekòl fè enstriksyon. Mwen menm mwen se yon edikatris. Mwen se yon enstititris. Sa vle di mwen fòme mwen pou m aprann timoun edikasyon. Men se manman ki rete nan kay avèk timoun, se ou menm ki montre timoun nan kòman pou l chita, kòman pou l antre kay moun, kòman pou l manje a tab, pa vre? Èske m bay manti? Mesye a pale anpil. Se nou menm ki pou fòme timoun yo pou yo aprann respekte moun. Nou wè kounye a, pa gen respè. Èske nou pa wè pa gen respè? Ebyen, pa gen jistis. Mwen menm, antanke poetès, antanke ekrivèn, m ap fè pwomosyon pou lajistis sosyal. Jistis sosyal, sa vle di nou bouke pale de VBG. Lè nou pale de VBG, sa vle di o nivo kondisyon feminin, SOFA, òganizasyon fanm yo, nou fè anpil sansibilizasyon, motivasyon sou vyolans baze sur le genre. E pa sa VBG vle di? VBG se vyolans baze sur le genre. Sa vle di vyolans gason konn fè sou fanm. Konbyen tip de vyolans nou di ki genyen ankò? Nou genyen vyolans fizik, vyolans vèbal, ki vyolans ankò nou konnen? Vyolans sikolojik, vyolans fizik, sa vle di lè gason ap bat fanm nan, lè l mete mak sou li, lè l twomatize l, lè l ba l kout pye. Èske sa merite fèt? Ebyen nou menm fanm tou, lè mesye a pale se pou n swiv sa l di a tou, nou fè vyolans tou wi lakay la. Se pou n fè, lè papa ap korije timoun yo, se pou n kite papa korije yo. Ou pa konprann? Jodi a se yon jounen de refleksyon, sa vle di gen kèk bagay nan konpòteman nou ki merite korije. Pa vre? Fò n korije. Fò n korije konpòteman nou. Nou menm antanke fanm, lè nou reyini, gason yo, fò nou envite yo. Èske w dakò madam Leda? Fò n envite gason yo medam. Paske gen de gason, mwen mwen konn ale nan asanble Pòtoprens, m konn nan asanble jeneral Pòtoprens, gason yo di se fanm k ap fè lit kont gason e konplo n ap fè kont yo. E pa sa yo konn di? Enben, lè nou pral nan reyinyon, mesye yo pou yo pa fè jalouzi, pou yo pa gen pwoblèm avè nou, ebyen fò nou respekte mari nou. Fò fanm yo bay gason valè. Menm jan n ap lite pou yo ba nou valè, pou yo konprann nou, pou yo pa twomatize nou, fò n pa di yo nenpòt pawòl ak bouch nou, pa vre cheri? Hein? Fò, gade fanm, gason, se pou karese yo. Hein, de tanzantan, fè yon ti bo pou li. Lè w wè mouche an kòlè, se w pa okipe l, pase men sou tèt li. Ma chérie, sa w gen la? M sonje lè m te timoun, gen yon madanm ki te rete bò lakay mwen. Mari l ap fè lekòl, li menm li pa t ap travay. Se mari a ki gen responsablite fanmi an. Paske lontan, se sèl gason ki te gen pouvwa dacha, se sèl gason ki te konn travay. Fanm te fè sèlman travay domestik. Kounyela, se yon lòt bagay. Se pou nou fòme timoun yo, se pou nou montre tifi yo fè travay menm jan avèk ti gason. Mesye a pale, nou pa swiv sa l di. Se pou nou montre ti gason yo bale, montre yo ranje kabann, montre ti gason yo lave, montre yo repase, fè yo fè tout travay. Montre pitit nou moute bwa. Mwen menm m gen ti pitit gason, depi tou piti m fè l aprann monte bwa, paske te gen yon gwo inondasyon ki te fèt Gonayiv. Depi lò, m gon zanmi m ki t ap gen yon pitit li ki t al yon staj Gonayiv, lè l rive, li di pitit la, ki fè pitit la te sote l pa t mouri, se yon pye bwa l te monte. Ou la, fò n montre timoun yo moute bwa. Fò. Toutotan eleksyon an pa fèt, èske nou kapab libere? Pa gen peyi k pral negosye ak Ayiti a yon gouvènman pwovizwa. Se yon gouvènman etabli, yon gouvènman eli ke kapab siyen trete. Pa vre, Mesye Gérald? Èske m manti? Se yon gouvènman eli ki kapab siyen trete. Kounye a n tande Lèzetazini koupe tout èd US. Ret lakay la, yo pa mete l lekòl. Kounye a n ap pale de egalite. Lè n pale de egalite, sa vle di gason gen menm dwa avèk tifi. Se pou nou, menm jan nou bay papa manje gwo vyann, fò nou bay timoun nan yo manje, si papa ka manje kat moso. Konprann nan ki lit nou ye la. Paske mesye predatè seksyèl yo, yo gen kòb, yo nan politik, yo gen pouvwa. A chak fwa yon moun di w nan òganizasyon fanm, konnen ke ou gen yon ti sèkèy anba bra w. Ou pa dwe fonksyone menm jan ak tout moun, vag. Fò w konn kote w ap met pye w, jan eleman konn di. Anpil travay fèt pandan 30 dènye ane yo, gras a deklarasyon de Medjin nan, ki travay sou egalite fanm ak gason, ki pèmèt anpil fanm egzasèbe a dè pòs de pouvwa. Jodi an, pèmèt ke nou ka kontinye batay ke n ap fè la, nan okazyon 8 mas la, pou ke nou detèmine, nou defini yon objektif ki komen, nou ka fè sa yo rele mache kontre. Jodi a gen 5 òganizasyon ki met ansanm la. Yo ka fè yon pwojè ansanm pou mache kontre lòt yo, pou n di nou gen yon objektif komen, se rive fè emansipasyon fanm ladan. Alòske swivan kota a, ta dwe omwen gon fanm nan 3 vis nan delege yo. Youn nan rèv m karese, se wè ke le jou ou ta gen eleksyon an Ayiti, pou gen 2 katèl ki gen 3 fanm ladan. Pou gen 2 katèl. Èske n ap kenbe? Jodi a se yon plezi pou 5 òganizasyon sa yo ki la, ki ansanm, espesyalman Fanm Solid, ki jwenn bourad HHF ki kapab fè nou reyisi gwo kokennchenn aktivite sa a. N ap voye yon mèsi espesyal a madam Lodocha, nou ap di li mèsi e mil fwa mèsi, espesyalman mesye Kazimi avèk tout staff HHF lan ki la. Mwen di nou yon gwo mèsi nan sipò ke nou ban nou. Jodi an ki se jounen entènasyonal fanm yo ki se 8 mas ki se yon jounen de refleksyon pou fanm. Mwen di madam Noudoucha mèsi anpil paske jodi an nou te kapab pa la pou nou koupe ansanm avèk tout òganizasyon sa yo. Fanm Solid voye yon gwo kout chapo pou li. Nou di l mèsi e nou di l mil fwa mèsi. Nou te gen dwa pa t ka reyini tout fanm sa yo la akoz de mwayen ekonomik. Men avèk sipò li, avèk bourad li ke li sipòte n nou kapab la jodi an pou nou chante ansanm, pou nou fete ansanm, nou pran yon mès ansanm. HHF, mwen di w mèsi pou gwo travay ke n ap fè nan kominote yo, nan vil Jeremi, espesyalman Grandans, pou travay ekstraòdinè ke n ap fè nan depatman yo. Nou travay nan tout sans, nou ede tout enstans. Mwen di nou mèsi e mil fwa mèsi. E yo pa janm rele n pou n pa reponn. Yo pa janm mande n yon sèvis pou nou pa sipòte moun. Mwen di n mèsi paske nou fè nou gran, nou fè n soti yon gran dam, yon gwo potori fanm jodi an pou nou kapab selebre jounen 8 mas la. Mwen di nou mèsi e mil fwa mèsi nan non tout fanm, tout òganizasyon ki la yo. E mwen di nou, nou nan wout, nou pa lwen. M ap mande nou, avèk gwo efò ke n ap fè atravè vil lan, n ap mande atravè òganizasyon yo, gen anpil jèn mè, jèn fi mè, timoun de 13 a 14, 15 an, 17 an, ki gen pitit, ki fè pitit, yo panse lavi a fini pou yo. N ap mande nou, kòm nou kòmanse e m konnen pa gen anyen yo mete devan nou, nou etidye l e gen repons. Jèn fi sa yo, nou bezwen yon sant pwofesyonèl pou yo, nou bezwen travay, nou bezwen moutre yo metye, yon sant pwofesyonèl pou yo kapab jwenn yon kote pou yo aprann yon bagay. Mwen mete sa devan nou, mèsi e mil fwa mèsi. Pou kontantman nou, nou pral mete l.